Ok guys, so, men nou la jodi an, e m kwè ke nou tout nou okouran de sa k ap pase a, nou tout nou okouran de kisa ke nou vle fè. Alèz. Si monte. Ok, Tov, kounye a, kite m mande w, èske, paske talè a, alò, Wilky t ap pale de, pa rapò a jan ke li menm li vle travay e ke m respekte, se ke li menm li se travay li yo oubyen si w vle videyo li yo, yo toujou trè objektif. Li toujou baze sou de fè, epi sou de, si w vle, wi, epi si w vle de konparezon. Mèsi anpil. Avèk anpil plezi. Epi kon di moun yo, n ap met chabon anba l paske li bon. Yes. Fò l avanse. Ok, Vitov, thank you so much. Ok, so Wilky, donk, m panse ke e kanmenm, efektivman, sa ke ou di a trè enpòtan pa rapò a kijan ke ou pral abòde agiman ou yo, alò kijan ke ou pral defann kòz lan. Pou gen, pran konesans a ekip la, epi pou nou kontinye diskisyon an. Ekselan, ekselan. Enben ok, bon bagay. So, e mwen kwè ke reyinyon sa, li mèt touche a sa fen. M panse ke nou kouvri tout sa ke nou te gen pou nou kouvri jodi yo. Mwen trè kontan. N ap di Granmèt la mèsi dèske l te byen gide reyinyon sa a. San li menm, nou pa t ap ka abouti a tout pil bagay sa yo.